Mwen toujou pale de pwoblèm ki kreye sou baz relijyon an Ayiti. E anpil fwa gen moun ki pa dakò ansanm avè m, gen moun ki di m non, pa gen pwoblèm e relijyon an Ayiti. Men, mwen tonbe sou yon antrevi ke yon pastè avèk yon ougan te bay e nan Pi Lwen Ke Zye ke Rigolo anime sou radyo Televizyon Karayib. Epi mwen pran yon ti pati nan videyo a pou montre nou, pou ilistre, epi m pral mande nou nan kòmantè di m sa nou panse, di m ki remak nou fè. Dabò, lè Rigolo mande pou mesye yo youn priye pou lòt, ann gade atitid pastè a. M ka priye pou ou, pou jwenn Kris. Ou pa ka priye pou mwen. Non, non, ou pa ka priye pou mwen. Non, ou pa ka priye pou mwen. Non, ou pa ka priye pou mwen. Chak moun gen 2 minit avan, ok. Sanba L, lage priyè pa w la. Ou fin gade atitid pastè a, pa vre? Ann tande priyè ougan an fè a. Pouvwa mèt tè a, mèt dlo a, mèt van an, mèt dife a, Bondye lavi a, nou remèsye w dèske w te pèmèt nou chita la jodi a avèk pastè sa a pou nou kapab fòme enfòme popilasyon an. M ap mande w pou fè lanmou abite anndan nou, renmen ak kè kontan, e fè nou separe tout sa nou genyen pou nou bay tout moun. E se sa menm ki lavi a. Ago, ago si, ago salvadja. Ayo. Kisa w tande nan priyè a? Altruisme, renmen, pataj, se sa w tande nan priyè ougan an. Mentnan, ann al tande priyè pastè a. Papa m ki nan syèl la nan non de Jezi kri nou priye w pou Sambael mwen konnen papa m ki nan syèl la ou te pale avèk mwen menm senyè ou di nèg nanm sa ou bezwen l ou bezwen nanm Sambael Jezi kri nou di w mèsi paske kounya la sentespri ou antre anndan l ou mete deyò tout vye dyab tout baka. Tout demon, ke l te se Èzili Freda, ke l te se Èzili Dantò, ke l se te Ogou Feray, kèlkeswa dyab la, m deklare o non de Jezikri de Nazarèt kounya la, sòti anndan jèn gason sa a, pou li, konsa l va lib de tout vye bagay ki pa bon. Senyè, ede l, Sentespri, ede l wè klè, ede l wè. Ouvri zye lespri l pandan ke zye l bande kounya la pou l konprann ou Senyè, pou l gen Jezi anndan l, Sentespri antre anndan l, Bondye antre anndan l e ke nèg sa a va preche levanjil partou dan lemond antye. Senyè mwen di w mèsi paske w tande priyè m e dan pe de jou nonm sa a va konvèti, Sabael va asepte w pou l al preche levanjil. Mwen di w mèsi paske w tande priyè m. Mwen di w mèsi Senyè paske w pral fè glwa w eklate. O non de Jezi Kri de Nazarèt nou te priyon amèn amèn e amèn alelouya. Bon, m kwè ou satisfè kounya la. Mentnan, nan kòmantè a, di m ki remak ou fè, di m sa w panse.